Jodi a, n ap konpare Magdi, chantè Larmonik, ak Flav, chantè Gabèl. Premyè kesyon an, se kiyès ki pi konn chante? Dezyèm kesyon an, se kiyès ki pi gwo chantè? Twazyèm kesyon an, se pandan sè dènye tan, kiyès ki rive sou moun plis? Poukisa? Katriyèm e dènyè kesyon an, se kiyès ki chante plis lit? M ap kòmanse pa katriyèm e dènyè kesyon an. Pou mwen, Magdi chante plis hit pase Flav. Dabò, li se inik chantè ke Harmonik genyen. Se vrè ke Sanders chante. Se vrè ke Nickenson Philosophe chante, men se inik chantè. Sa vle di se li menm ki pa gen yon enstriman nan men l, ki gen sèlman mikwo a nan men l pou l chante. Sa vle di se vrè lead singer a. Li chante plis hit pase Flav. Paske majorite mizik ki fè hit yo nan albòm Harmonik yo, se misye ki chante yo. Men tou, si m vle reponn a twazyèm kesyon an, kiyès ki rive sou moun plis pandan sè dènye tan e poukisa? M t ap reponn se Flav. Kesyon poukisa a, sa vle di poukisa se li ki rive sou moun plis? Paske dabò, Gabèl jwe plis. Gabèl fè anpil toune ann Ayiti, yo al a Pari, yo fè Ozantiy, yo fè Chili tou dènyè fwa. E sèjousi, Gabèl fè plis pòz nan konpa dirèk la ke Harmonik. Sa vin fè Flav on ti jan pi parèt pase Magdi. Nòmalman, Flav pa inik chantè ki gen devan Gabèl. Paske li gen katalòg akote l. Sa vle di ke sa rann tou li pa chante twòp hit. Li pa chante twòp. Men ti grenn sa yo li chante a, li toujou pase nan yo. M ap ba w egzanp, Adikte, li pase ladan l. E sou dènye albòm nan, sou Se Melodi, li te pase sou li byen. Fanm sa mare w ke w ap tande la, li pase sou li trè byen. Wi, m ka di ke Flav, e nòmalman, se yon atis ki fè wè l anpil tou. E li, lè l an toune ann Ayiti, li gon jan l rive sou medam yo tou sa. E Flav avèk Magdi gen kèk ti pwen komen. Yo timid menm jan. W ap wè ke lè Gabèl an toune, gen bagay Flav pa antre ladan, ou pa wè l nan yo, ou plis wè katalòg. Men poutan, nan Harmonik, dèfwa se Magdi pou w ta wè, paske se li menm sèl ki yon inik grenn chantè a, ebyen dèfwa ou gen enpresyon ke li kache kò l. Lòt bagay ki enpòtan, se premye ak dezyèm kesyon an. Kiyès ki pi konn chante? Kiyès ki pi gwo chantè? Mwen lè m ap analize 2 chantè sa yo, m wè se 2 nèg ki konn chante. M wè se 2 nèg ki konn chante e yo konn chante pou mwen nan menm nivo. Paske yo gen vèsatilite a lakay yo. Yo fè yon seri de bagay avèk vwa yo, kòmsi yo chanje tonalite a lè yo vle, e yo kab chante yon mizik epi yo vire l nan lòt sans. Poutan ke yo pa pèdi, yo pa detone tou. Ou konprann? Mesye yo gen yon pakèt kalite lakay yo. Pou mwen se gwo pwen komen ke 2 mesye sa yo gen, yo konn chante pou mwen nan menm nivo e yo gen prèske menm kapasite nan yon mizik. Sof ke m ap di yon ti bagay anplis. M pa di ke Flav pa genyen sa m pral di la non, men m poko wè l. Paske lè w poko wè yon bagay ou pa ka di ke l genyen. M wè kote Magdi chante konpa dirèk. M poko wè kote Flav chante l. Pou m di ke Flav ka fè l, fò l ta fè l. Pou mwen, Flav poko ka fè l. Paske l poko fè l. Oubyen si l ka fè l, li dwe pwouve m. Pou mwen, Flav, se chantè medam. Devan Gabèl, se chantè medam yo. Men, Magdi, anndan Harmonik, li alafwa chantè medam yo e chantè mesye yo tou. Menm si m pa jwenn li twòp kòm yon gwo chantè konpa dirèk, tankou Gazzman Couleur, tankou Gracia Delva, men li fè l. Menm si yo repwoche de li ke l pa anime ase, men li fè l. Nan pèfòmans live, m estime ke Flav gon ti bagay an plis. Paske Flav, misye chante live yo, e lè l ap chante live yo, li rive sou piblik la plis tou pase Mack D. An gwo, se sa m ka di de atis yo. Pi gwo chantè, m pa wè antre yo 2 a gen pi gwo chantè. Pi konn chante, m pa wè yonn ki pi konn chante pase lòt. M ba w randevou mèkredi si Dye ve pou yon lòt nimewo konparezon. Se te Franck Rodolphe, se mèt vil la.